Jodi a, istwa sa a, li vrèman tris e touchan, li gen anpil leson, nou tout ta dwe gade l. Mesye sa n ap gade avèk se pitit li ki avè l. Yo al wè papa yo k ap viv alakanpay oubyen an pwovens oubyen andeyò, jan nou di l la. Li fin salye papa l, pitit li a salye granpapa a. Epi li di papa, kòman w ye, sa w ap fè la? Papa a reponn, a mwen la, mwen trankil mwen. Li di papa, se dèyè w mwen vini la, ann al viv avè m nan vil la, ke soti kote w ye a, kiyès k ap pran swen w, kiyès ki ba w manje? Papa a di, a mwen la avèk lanati la, m ap grennen ti mayi mwen, mwen anfòm, m pa bezwen ale. Li di, gade kijan pye w ye, gade eta w, ou pa byen kote w ye a, m vin dèyè w, ann al jwenn pitit ou. Menm pitit mwen ap kontan. Pitit li a di, Papa, tanpri, tanpri, ann ale, ann ale avèk nou lakay la, l ap bon pou nou, m ap kontan. Epi li di pitit mwen, m bon la. Epi menm kote a, misye pèsiste papa, li di, Papa, tanpri, ann ale, paske m pa ka kite w la pou kont ou, se mwen ki pitit ou, mwen dwe pran swen w. Madanm mwen ap pran swen w, n ap ba w manje, n ap pran swen w. Li di, A, kite m grennen ti mayi mwen, mwen la, m pa gen pwoblèm, pitit mwen a toujou vin wè mwen, m pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Li di, Non, papa ann ale, m vin dèyè w, m p ap kite w. Li pèsiste papa a, epi papa a di, pa gen pwoblèm, enben, ann ale. Papa a kite andeyò, yo ale nan vil la kote l ap viv la. W ap gade, yo ap mache antre yo twa, yo pase men nan kou papa a, yo mete l nan mitan. Ann swiv, nan demen, e pandan yo ale lakay la, e w ap wè yo reyini, yo ap manje sou tab la ansanm. Papa a, manman an, ak pitit la, epi ak granpapa ti pitit la. Men twouve ke granpapa a kòmanse granmoun, jis li pa twò tèm. E nou konn reyalite a deja, men l ap tranble ak kiyè a. Li pa finman oke menm jan yo menm yo kenbe kiyè yo nòmalman, fouchèt yo, kouto yo, yo ap manje kòm alòdinè. Li pa fin konsa li menm paske li t ap viv an pwovens. Men se li ki te pran swen pitit yo. E li ap manje, l ap bwè ti soup li nòmalman vrèman ke yo ap okipe l, yo ap mete l nan yon lòt eta ki nòmal. E li gen ti gode dlo l ap bwè, w ap gade, li pran l pou l bwè men, men l ap tranble vrèman, li pa fin tèm menm jan avèk lè l te jèn. E nou tout konn reyalite a, lè ou te timoun, ou vin granmoun e ou vin pase nan yon stad timoun ankò. Li pran dlo a pou l bwè, pi fi a voup li gade l, rapid! Tas la tonbe baw! Tas la kraze. Pitit li a frape sou tab la, bow! Li di non! Ou p ap ka ret sou tab la avèk nou ankò. Gade w ap swe moun nan nap la. Ou p ap kapab rete avèk nou. Ou mèt, ou p ap ka manje sou tab la ankò. Li di, apre de jodi an, m pral mete w kote pou manje pou kont ou. Pitit li a pran l, li leve l, li mete l chita atè a nan yon kwen, epi li di, se la w ap manje apre de jodi an, ou p ap ka manje sou tab la ankò paske w pa kapab. E li imilye papa a, li pran soup la li t ap bwè a, li vide l nan yon bagay an bwa, nan yon bòl an bwa, tout, m pa konnen yon louch oubyen yon mòvèt oubyen yon kiyè bwa, m pa konnen jan nou rele l la, e li pote manje a bay papa a. Ti pitit misye a gentan santi l tris, li vrèman santi l pa byen. Madanm nan pa di anyen. Li di papa a, Apre de jodi an, w ap manje la, ou p ap manje sou tab la ankò. E sa vrèman touche, mesye, sa vrèman tris. Nou tout ta dwe gade l, paske leson m gentan ap gade, ap swiv. Se vre papa te pase mizè avèk pitit lan, men vrèman, e pitit lan li menm li pa gen pasyans ak papa a. Ann swiv. Epi, nan aprè, l ap chache tifi a l pa wè l, li vire dèyè kay la. Tifi la pran yon manchèt avèk yon bout bwa l ap frape. Epi li di, Cheri, sa k pase m ap chèche w m pa wè w, sa w ap fè la? Li di, Papa, m ap fè de bòl an bwa, e jis youn pou ou, youn pou manmi, lè nou kòmanse granmoun menm jan ak granpapa, pou m ka ba nou manje nan yon kwen tou, paske nou p ap ka manje sou tab la ansanm avèk mwen tou. Kèèt! Misye vire, misye santi l gen pwoblèm, misye gen anpil pwoblèm. Nan aprè, manje kuit epi manman an rele tout moun vin manje paske abitid se vin chita sou tab la pou tout moun manje. Si n ap swiv, papa a ale l pran ti kwen l li chita kote yo te ba li a. Kèt! Misye gen pwoblèm akoz sa tifi l la te di l la. Li al nan zòrèy papa l, al kot papa a. Li di, Papa, siteplè, padone m. M konsyan m te ofanse w, m te di w bagay ki pa bon. Men vin chita sou tab la avèk nou. Sa p ap repwodui ankò. Paske pou mizè vrèman ou pase avèk mwen lè m te timoun. E kounye a gade sa m vin rann ou jodi a. Papa silteplè padone m. Papa a di non. Ou mèt kite m la cheri pitit mwen, m konprann ou m p ap ka ale. Li di papa si ou pa ale, sèke ou pa padone m. Silteplè. Li fòse papa a vrèman. Papa a leve. Epi papa pral manje sou tab la ansanm avèk yo. Li rale chèz, li bay papa a chita avèk yon lòt amour. Ebyen, leson pa m pou nou, men ni, timoun nan se yon kasèt li l ap anrejistre. Jan ou wè w trete manman w ak papa w lè yo kòmanse granmoun nan, se konsa pitit ou pral trete w tou, selon jan w te fè l la. Kontinye pataje l avèk lòt moun, abòne avèk chanèl la, al sou YouTube toujou Hiram.